Nou vle sa chanje. Nou nan peyi pa gen travay. Nou nan peyi pa gen lopital. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Jodi a nou anndan baz CNE a ki se Sant Nasyonal dè Ekipman e prezantasyon ke n ap vin fè ba w se aparèy sa a. Ok, aparèy sa a jiskaprezan nou poko konn twòp enfòmasyon de li e nou prale kote yon teknisyen pou n kapab konnen egzakteman kisa aparèy sa ye e ki wòl li jwe nan CNE a ki se Sant Nasyonal dè Ekipman. Ok, ann ale. Ok, nou gen avèk nou se teknisyen sa, misye son ansyen anndan CNE ki se Sant Nasyonal dè Ekipman. Misye pral pale nou de aparèy sa. Bon, nou pa konn twòp enfòmasyon de li, se li menm ki pral di nou men ki sa l ye, men ki fonksyon l, men ki wòl li jwe dirèkteman nan sistèm nan. Ebyen, n ap pase nou misye k ap vin ban nou tout detay yo, prezante nou yon seri de espas ladan l, men kòman yo ye, men kòman l fonksyone, epi tout bagay. Bonjou mesye. Bonjou. E nou ta renmen konnen ki tip de, ki sa k anndan aparèy, anndan gravè la? Wi. Bon, anndan gravè la, ki sa li ye? Premyèman, lè yo pase anlè, yo vide materyo a nan vilbratè sa a, e li gon machwa la ki kraze l. Lè l fin kraze l, li transmèt li, li transmèt li sou vilbratè a, epi li tonbe nan moulen an. Lè l tonbe nan moulen an, egzakteman lè l tonbe nan moulen an, li distribiye, li voye sou konveyè 1 an, epi sa se 2. Dèfwa, si n ap fè yon sèl materyo, si n ap fè 31.5, 31.5 la tonbe devan, dèyè sa, li tonbe kòm rejè. Epi tou, m ap di w byen, depatman Sid la, se nan CNE, se CNE ki gen pi gwo gravè sa. Nou gen ADM anlè a, kote nou konn boule asfalt, ou konprann? Alò, pwoblèm ki vin genyen, se yon kesyon de peyi, gouvènmantal. E lè sa ap mache la, mesye, m p ap ban nou manti, e tout popilasyon an, tout gen ti bagay nan men yo. Machann ap vann, epi gen mwens chomaj. Epi bon, kòm etan done tou, epi te gen yon prezidan ki te rele Jovenel. Li te vin la, li te vin fè sa mache, men sa oparavan, depi sou René Préval, li te fonksyone la, li t ap fonksyone. Men pou le moman, nè yo kanpe l, ou pa wè menm kabrit k ap monte sou li. On materyèl ki koute 1 milyon dola, 1.5 milyon dola, ou menm kabrit ki sou li. Se ke nou pa gen peyi, ou konprann? Nou pa gen peyi. Sa vle di tout moun ki vini, se afè pa yo vin regle. Okontrè, yo tèlman fè yon dezas anlè a, e m sonje te gen yon rès wout ki te rete. Yo te ba Vorbe Fils rès wout la. Lè Jovenel vin aprann, yo di konsa gravè la an pàn, ADM nan pàn. Yo just ba Vorbe rès wout la. Enben, di moman ke Jovenel vin aprann gravè la bon, kisa l fè? Li voye bòy, Igmo vin bay sekirite. Enben, nèg sa yo menm, nèg sa yo menm, kisa yo fè la yo menm? Yo lage l de bwa kwaze jiskaske nèg yo vini, politisyen yo vini, yo koupe fil ADM nan. Yo sanse ta vle elimine l, men malerezman nou gen teknisyen ki ka repare l. E teknisyen sa rele Teyano. E zanmi m, m pral montre nou ki mèvèy lè kamyon monte anlè, kòman kamyon monte anlè. W ap gade espas la. La, sa e jeneratris ki fè l mache a. Sa se wout pou machin monte anlè a. Ou gen gwo trèk sa k t ap monte anlè a te vin gen pwoblèm, li kanpe la. Men yo pa janm fè okenn entèvansyon sou li. Yo vin kanpe nan lajè, ou wè menm zèb leve sou li. E bagay sa koute leta yon pakèt lajan. Ou konprann? Menm pye bwa leve sou li. Sa se pandan li t al monte pou l al lage materyo anlè a. Pandan l pa met materyo anlè, kounye a, li an pàn nan. Epi li tou desann pou kò l. Vwala. Sa se wout, sa e wout kote machin nan pase. Kote machin nan monte. Li al vide. Sa fè yap. Aye se yon baz ki byen konstwi. E enjenyè ki te konstwi baz sa la, li te rele enjenyè Elda. Sa se wout, a wout kote n ap monte. Sa se wout kote n monte. La, lè kamyon rive la. Si m byen konprann, se la ke machin nan vini pou vin vide materyo a anndan an. Egzakteman. Ok, espas sa a, espas sa a. Ou wè, sa se vibratè a kote ou vide materyo a. Pou l fè, pou li ale pou l fè distribisyon an dèyè. Ou wè tèlman abandone, ou wè menm zèb leve ladan. Nan vibratè a. Tèlman leta, on leta kokobe. Sa di nèg yo pa wè peyi, yo pa wè epi yo pa wè popilasyon an k ap soufri a, yo menm yo ret anlè y ap fè bè yo, epi jiskaske yon ti gwoup malfèktè met ansanm yo kraze CNE, yo kraze konpayi a, pou yo ka fè sektè prive fè lajan, epi sektè prive a li menm, lè l fè lajan depi anlè yo pran pa yo a. Epi lòt malere, Ayisyen menm a pral pann tèt yo Sendomeng, yo pral pran lanmè, yo pral mouri. Epi yo pral pran zam pou yo mache touye frè parèy yo, epi gen bagay la ki ka itil, ki ka itil yo, ki ka fè travay, yo ka fè depouyman, yo kite l kraze. Anonse siklòn. Ou ta di kisa otorite lokal yo ta fè, otorite nan sid la ta fè. Ou wè rivyè, ou wè rivyè anfas ou a lòt bò a. Yo anonse siklòn. Lè w rive bò mache a, m sonje e sou, m pa sonje sou gouvènman, sou gouvènman Preval la, yo te fè yon bèl bèj dèyè a, bò mache a. Lè dlo a vini pou l pa rantre nan ADM nan. Anben kisa ki vin pase? Dlo a pase raz mache a. Nèg yo ta vini, yo ta mete yon dozè nan mache a, pou ki ta pouse dlo a, pou ta kanalize dlo a, yo kite l kounye a. Si siklòn vini la, nou p ap gen ni ADM, ni gravèl. E popilasyon tou nan kouri tou. Mwen pa politik m ap fè non, mwen m ap pale reyalite. Paske gen moun yo menm, depi yo wè enterè yo menase, yo mache, yo toujou gon yon ekip pou yo mete pou yo touye moun. Non, mwen menm, mwen la kòm yon Ayisyen konsekan, e se nan peyi m pou m mouri, m pa ka mouri lòt kote. Si sa m di a, on nèg ou etone de sa m di a, petèt ou gen dwa pou al taye zèb anba pye m oubyen pou elimine m. Men m konnen on sèl bagay, Bondye ap pwoteje m kanmenm. Men verite a fò m bay li. Ok, e èske materyèl sa a li menm, e li tou, èske li pa gen okenn pwoblèm? Non, li pa gen okenn pwoblèm. Ok, wi, konbyen tan espas sa, materyèl sa a gen depi l kanpe li menm? Bon, li gen 2 zan depi l kanpe la. San yo pa fè anyen, se ke li pa an pàn, li pa gen okenn pwoblèm. Men kounya la menm, e moun sa yo ki t ap travay, e se la yo t ap fè mwayen pou yo fonksyone? Kisa Leta di pou moun sa yo? Bon, gen moun yo dwe, yo pa janm peye, bon te gen yon kòb karavàn, gen direktè depatmantal lè yo vin la yo travay, yo pa peye moun yo, yo resevwa kòb la. Te gen yon sètèn de Elda, e pa Elda non, e Tereza, ki te ala kòb pou moun, enpe kòb pou moun yo. Pi si w vin jwenn Sofo ankò ki vin ankò, e ki ale avèk yon valè kòb pou moun yo ankò, yo pa peye yo. Sa vle di, depi lè pa gen prezidan peyi a, si yon moun vin travay avèk yon direktè depatmantal, si ou pa mete grif ou deyò, yo p ap peye w. Moun sa yo, bon, m kwè nan tou lè peyi di mond, travo piblik se li k fè devlopman nan peyi yo. Men travo piblik isi yo menm, se kokobe kokobe moun. Se ke yo maltrete moun menm jan ou wè lè y ap pot kochon, y ap pot kochon nan machin, tankou fatra. Se konsa yo itilize Ayisyen. E lè yo pati, yo wè kote moun ap viv. Yo menm depi lè yo vini, kon yo fè sa, yo kite ayewopò a la, yo gen yon lòt kostim. Men kon yo mete yon kostim pwòp. Men kon yo vin Ayiti, yo mete yon kostim sal sou yo. Ayi pou yo toupizi nou, paske tout lajan se nan men yo. Menm lè w tande yo te di konsa gon kontra, yo bay tèl kontra pou yon wout, wout la pa t janm fèt vre, y ap manje lajan. Se menm moun sa ki met ansanm ki kraze CNE. CNE gen materyèl nan tou le 10 depatman, nan tou le 104 komin nan nou toujou prezan. Apre tranbleman de tè, si se pa CNE, kapital la t ap tounen yon simityè. Men gras a CNE ki te kanpe, kapital la te vin tounen kapital la paske menm jan jan te ye. E nèg yo tèlman egoyis, sa ki genyen kòb yo ba yo pou yo achte materyèl pou CNE, yo manje kòb yo. Se menm moun sa ki met ansanm ant Garry Conille avèk lòt vòlè ki la yo, ki met ansanm pou kraze CNE. E si se menm jan ou wè, nèg yo, m kwè an 2014, lame a te gen yon ti pwoblèm, kisa pou yo te fè? Siktire pou yo te siktire lame a. Yo pa t dwe kraze lame a. Lè w kraze lame nan yon peyi, ou kraze yon peyi. E pwoblèm nou vin nan yon kote kounye a, aktyèlman la, chen ap manje chen an, si nou te gen lame, nou pa t ap genyen. E se pa lame nèg yo vin gen kounye a ki lame ti soulye ki anba kabann lakay yo a non. A lame k ap travay. Kèlkeswa kote yon pwoblèm genyen, lame a entèvni. Men lame sa nèg yo genyen la, se yon lame prive yo genyen pou veye madanm yo, pitit yo, men li pa la pou ba popilasyon an sèvis. Èske w panse si ta gen yon lame Pòtoprens, pou wout nasyonal ka bloke? Bon, lè m ap gade fri abitan nan pye veritab sa tè y ap rete, yo te ka pote nan kapital la vann. W ap gade lè mache a, lè w rive w jwenn yanm tout ret atè a. Se pa vre? Yo te ka ale. Bannann ankò pa vann ankò. Malanga eksetera. Popilasyon ap mouri Pòtoprens la. Tout bagay sa te ka ale. Men pa rapò de gouvènans yo, bon, malerezman n ap soufri. Nou reziye nou. Ou wè la, la se pou gran sid la l ye. Pou fè wout Jeremi, menm kòd de fè, nou pote asfalt. M pa ta byen di w. Sa, se ke si nèg yo te konn bagay yo t ap fè, gen anpil wout nan peyi a ki pa fèt. Ou konprann? Antouka, kisa vrè solisyon an? La nou gen sa. Li ban nou sab, li ban nou 31.5. Epi kounye a la, mwen pral montre nou kote asfalt la boule anlè a. Sa vle di se menm materyèl sa ki fè e pwodui asfalt la tou? Non, sa li menm li pwodui sab pou n al kwit nan ADM nan anlè a. Ok, pa gen pwoblèm. E konsènan espas sa ki se gravèl la, ki se li ki moulen materyo pou fè wout, pou fè lòt bagay anndan sistèm nan, anndan peyi a, ki kapab devlope peyi a e sou plan woutyè, ki konsèy ke w ap pote pou Leta li menm ki se chèf peyi a, ki kapab ede ke sa refonksyone ankò? Bon, e kisa m ta wè? Paske Leta sa k gen yon Leta kokobe li ye. Pase si Leta pa yon Leta kokobe, sa pa t dwe kanpe. Yo te gen ta fè yon biwo oubyen moun vin achte materyo, y al peye nan BNC, epi sa ap mache, epi l ap ba lòt moun travay. Men nèg sa se kokobe yo ye vre. Sa vle di ou pa, yo tèlman kokobe ou pa yo rele menm beko vin fè yon biznis la. Se nou menm, e nou menm ki, e CNE ki n ap fè la, ki n ap fè biznis sa la. Sa vle di yo prefere bay konpayi prive yo. E li t ap rantab pou Leta. Men yo menm yo pa konn sa yo menm. Sa se yon pakèt lidè politik kokobe yo ye. Konprann? Sa vle di menm lè w te gen nèg a lekòl, li pa al aprann vre, li vini pou l vin kokobe moun. Men se pa yon ti l ap vin regle. Afè lajan, jere madanm yo, jere ti bouzen, konprann, achte bèl machin ba yo, achte bèl kay ba yo, epi fè yo vwayaje. Epi kòb, menm kòb pa nou an, menm kòb peyi ankò, yo pran y al sere nan bank etranje. Epi kounye a etranje ap choute yo tankou e chen lakay yo. Gad sa Sendomeng ap fè Ayisyen. Yo pa menm pran nou pou pa respè figi nou, pou matyè ki sot anndan vant nou an nou jete a. Yo pa pran nou pou sa. Matyè sa, okontrè li bon, li fè angrè. Men nou menm yo di nou pa vo anyen menm. Nou pral kontinye, nou pral gade ADM nan, kote asfalt la pwodui a. Nou vle sa chanje. Nou nan peyi pa gen travay. Nou nan peyi pa gen.